Pastè Moïse, li mè mi rejwen Gifilip, li di Gifilip ki sak gen pou fèt. Al ansèm avèk nou gason ki fè apèl ankon an lòt fò ansèm ak Gifilip. Fò ak wakè? Ke nan Nip, yo soufri trop. Pwese nou kap ramase la jan, sosi nan lòt depatman sa yo, pou nou yi gang. Pou nou yi gang, group policier ki asosya gang, group negak vers ki asosya gang. Jodi a nou di keke, se sa lò federalist ki a mette peyi sa deyo. Lòt Nip, la jan grenes, Grenesse, la jan Sud, lòt enan Sud, chak depatman sa yo, pou nou kap ap fini avèk la republik kriminelle, avèk la republik sanginelle de porte-presse ki toujwa pe chantaj. Yap di bagay nan boucho ki yo pap jom fey. E se rezo sa bèm, ki fè ke tout exaksyon ki fèt mal sou peyi ya, se pwante pwè s'ki fèl. Komon koupwèn ke? Kèm bèm di nou, pèm bèm nou an sekre. Barack Obama, a kòz ke Bill Clinton investi, nè pak industriel karakolla. Barack Obama te bay Haiti l'opportunite e le projè de koutere le plou grand port de la Karaye. Le plou grand port maritime de la Karaye. E bèm yon kon, tèt kalè, neg Michel Martel yo, von ni pou 49 pilon dola. Mm-hmm. À Léonel Fernandez. Et c'est pour ça, Léonel Fernandez, te une fois qu'on a une médaille de distinction. Ah, c'est ça que vous nous comprendre, nous ne pas ici. C'est ça pour nous comprendre. Vous savez, les gens bagages pas des pour le pays d'Haïti parce y a trop en République dominicaine. Pour nous, pour nous, pas nous, avec la République criminelle, avec nous, République sanguinaire, pour de pour nous, pour toujours pour nous, pour E se rezo sa bèm, ki fè ke tout exaksyon ki fèt mal sou peyi ya, se pwote pwòs ki fèl. Komon koupren ke, te mbèm di nou, mbèm bèm nou an sekre, Barack Obama, a kòz ke Bill Clinton investi, nè pak industriel karakolla. Barack Obama te bay Haiti l'opportunité et le projet de kouterer le plus grand port de la Karaye, le plus grand port maritime de la Karaye. E mè an kon, tèt kalè, neg Michel Martel yo, venni pou 49 kilon dola, a ah, Leonel Fernandez e se pou sa Leonel Fernandez te bay mate li yon fwa kon yon meday de disteksyon ayayayay, paske li ren la republik Dominike yon no go servis e Dominike l el jwen proje pou laka li pap jom van, van a iti li pap jom van responsa ba iti yo e yon van ni pou 49 milyon dola epi yon met la jan nan moun da poch li epi kont a iti dan tout sa, pou wap pa fet kompran miye yon, yon fwa se se peyi a produt wap oui, konze peyi a produt wap tret kont epi tit mwen yo pal viv

nous sommes Pour vous de support pour votre collaboration, l'homme oh. est de pouvoir aller, c'est dans la rue parce que mm -hmm. à la l'abdomen, c'est la base de sa blague. On a eu à propos de l'autre, il faut 500 000 gouttes pour la vie. Quand il y a 500 000 gouttes 500 000 gouttes. Quand il y a eu 500 gouttes <coughs> pour la que ça c'est en mode de justice encore qui a fait contre tout le monde qui campait pour la défense. de la masse, pou la defanse de la nation, pou di ke fok tou nge jaden, fok nou fè agil tu. Ben, jodi ya ankon nou di ke, Monsie, mette fwen nan san ap fè yo. E, mwen vle lanse ankon, yo apel ati Monsie Azamio. Monsie, jusqu'a prezant, jusqu'a kan, nap kite Haiti, yo jen la pè ankon. Paske nou se Haitien. Kom moun san toulè nan zon lakay yo, ou fè tout moun kite tè ya. Bon, kou moun kou moun nan katsi la kayou, ou fè tout moun kou kou kile zon nan, zon nan tounen dezer, e se aisyen kap manje aisyen, aisyen kap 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 tue aisyen. Me zon mi, kabos anjou, vide lom, kou moun Izo, ee, euh, ankon koman lopi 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 lop yo lor, BBQ, BBQ, Jeff Kanaran, monsye, depose zami yo, baype ya an chans, paske, pake kin kote ke wale, ke wap, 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 wap suspande aisyen, moun kap met ou devan, dev mese yo kap al trayi yo ankon. Quelqu'un qui n'est pas venu, c'est quelqu'un qui n'est pas venu. Quelqu'un qui n'a pas touché, c'est quelqu'un qui n'est pas venu. On ne suspend entre nous. Et encore, je vais vous dire que les politiciens en Haïti, ce sont des gens qui déshumanisent. déshumanisés. Des pouvoirs de développement, ils perdent le développement. Parce qu'ils n'ont pas de problème be pour se mettre dans la boue. Ils n'ont pas de problème pour faire tout leur bagaille. Depuis, que vous a fait développement. Il y peur, il y a pas sur quoi le candidat ou sur quoi le chef. Vous bon, même sur le candidat, même ben sur le chef. C'est pour le bien-être du pays. C'est pour faire ce qui doit, c'est pour ça qui vient. Pendant ce temps que mes amis gardez nos miroirs pour nous garder, tête, nous, pour nous connaître. que nous, nos seuls bateaux depuis Haïti coulé, nous tout a coulé. Tout partout dans le monde entier, nous avons perçu voir humiliation, on a perçu Tout a qui est dans la diaspora besoin de retourner là caille. ils y a plus de négro qui travaille, qui font vivre caille, eh, eh, comme à Pétionville, ils font vivre car ils, font la plaine. Ils pas retourner là dedans et y'a pas ben j'ai pilement j'ai couché puis au ka cas construit qu'est ça mes amis oui mais on a une chance de retourner la caillou à nous tout le monde nous jouait au nous gens ja nous jouer là à nous nous suspendent qui était dominez debout de nous parce que pays arrive nos barfonds barfonds trois fonds encore et si la bim te gen distance distances haïti délivré déjà mes amis parce que l'autre nous qui a bien délivré haïti parce que l'autre nous qui a bien haïti parce que l'autre nous qui a sauver haïti parce que l'autre nous qui a bien fait à haïti que c'est nous mêmes encore aujourd'hui regarde combien de milliards de dollars qui a dépensé pour une force multinationale qui chita la même qu'elle a sécurité. Gardez que malgré tout là, tout notre le monde, il y a toujours toujours de les gangs ont boulé chat toujours. Les gangs ont fait toute une série transactions. Et pour nous, si ces jeunes ont été enrôlés dans l'armée, ils ont bailler la police matérielle nécessaire, en termes de la police hélicoptère, a fait que les gangs déjà. Mais nous ne peut pas égarer. Nous avons un petit livre, nous avons un gros avons livre. En nous, il faut encore lever pour nous capables de sauver le pays. C'est tout ça que nous avons dit. Mersi Paster Moïse, Dok, konen ki eswap met nan tet pe ya, konen ki eswap met nan la viw, la Republik Dominikèn vreman fache par rapport a sa kap fèt nan peyi d'Haïti, spesyalman boko te minis a fe etranjèr la Dominik Dupuis. E yo deside, yo ekri Nasyons Uni, yo ekri OEA, e yo adrese yo ofisyeleman ansem avek otorite nan peyi da Haiti. E pa bliye men chèr kompatriyot, ma di kap vinila konsey sekurite Nasyons Union, genyen pou l reyini, e syouman nan reyinyon sa kap gen pou fèt la, mini sa fè etreje Haiti ak Republik Dominikèn, yo ap gen pou patisipe. Donk la, rite branche paske debap rale choufe. Men, chè ou kompatriot, nanot sa ou mette deyon ki sa ou di, ebyen, Republik Dominikèn kenbe pozisyon l devan kominote internasyonala sou relasyon l ak Haiti nan kesyon imigrasyon. Yo pap chanje yo men. Klen. Dosye imigrasyon iregilyen sa se yon presyon ekonomik ensi potab sou servis piblik yo tankou l'ekol, l'opital, ki te suppose gratis ti cheri. A nou d'akor. Paske lè ou gen yon plis pase 200.000 haisyen kap travesse al pran swen an Republik Dominiken, me chèr compatriot, li koute. Jounen jodi ya, nan l'ekol an Republik Dominikèn, pousantaj Haitien yo pa suspande augmente a koz de esekurite ka pravaje peyi d'Haiti. Donk, lek ou vin kite la ka yo aleyon lot kote, servis sante ya vin piche, e non selman sa tou, kesyon l'ekol, pabliye pa nan budget yo, yo te fikse yon kantite la ajan ki prale nan minister si la, le vin ge plus moun, ebe sa mande pou ke ou fe yon ajusteman pou vini ansama vek plis kop toujou. E non selman sa tou, le anpi la isye ki te peyi da iti nan le an Republik Dominiken, ki sa ki prale pase, sa vin fe kayi, vin monte tou, bien ke... Kantite l'ajan yon Dominike a peye kouren an Republik Dominiken, se pa menm priya yon Haitien peye l. Kantite l'ajan yon Haitien a peye kay an Republik Dominiken, okay? se pa kantite l'ajan sa, Dominiken yon peye l. Nou kon sa tre tre bie. Men sa pa empèche, lè nou debake lout bo a, Jan Je but jè yo a te fikse ya, li vin pa ka rete kon sa, a koz vin ge plus, deman vin ge plus moun ki bezon e servis, men chèr kompatriyot, nou d'akon. Kèsyon depotasyon sou ilegal, nou d'akon. E se sa mwen rete kwe, Dominique Dubuis denonsè tou. La bagon... Pa, pa ge kesyon m, ou se la mot, ou se la val, la sou te mate, li ou te di, sou te date. Men sak ge pou fèt la, li fèt nan normal. Se sa haisyen supose kompran. E pi koun ya la, men chèr kompatriot, pou nou avanse nan not la, Ministèr Relasyon Ekstérien e formè, avan akizasyon rasis d'Etat Dominikè, dok, ansanm de plente yo depoze konti yo, yo te alerte kominote eternasyonal la sou kantite aisyen kap debake la kay yo. E yo te menman de senate yo tou pou fel. Institusyon an detaye, geyon nan diplomatik yo depoze nan kon diplomatik la ki akredite nan peyi ya, dokiman sa intitile Pozisyon Dominiken sou akredite aspe esensyel relasyon la ak Haiti sanb liye kesyon imigrasyon an me chen kompatriot. Pou nou avanse, yote vo etek sa nan misyon diplomatik dominiken na pou komunike ansama vek gouvenman e nou selman sa tou avek organisme internasyonal yo. E biye, medan matmazelze mesye, Dominike yo eksplike yo ambasade Republik Dominiken yo, yo akize Haiti ki te fe sa avan, e yo fe konen, yo pa gen yo etat politik pou diskrimine, pou mouvmwa xenofobi, epi maltrete moun ki gen nasyonalite nasyonal. Dok, se vre, yo denonse, yo di yo pa nan jan de aksyon sa yo, men men chèr kompatriot, divers vide yo ki rive jwen nou, Nou wè kalite zak malonet yop fè sou a yisyen yo. E mè spere ke nan reynyon sa ki gen pou fèt la, gon seri de vide yo. Minis a fè etranjè la, li gen yen nan mè. Paske lè wap rive sou fontye a neve du swar, wap lage jen fòm ak jen gason, wap lage timoun ki separe ansam avèk maman yo, ki separe ansam avèk papa yo, yon fòm anset ki gen lete, nan te telebil ki te timoun nan lakay ou divize lan sa mavel, timoun nan rete pou voel vin pa borisit. Sa yo, se vyolasyon do a moun yo e. Sa ke nou te sinyan li pa rispekte, yo pa dzoupi go depote, paske nou konsyen, majorite Haitien ki an Republik Dominikèn yo ilegal. E nan kesyo bay viza, freze se bieneme, se depi nan septembe ane ki sot pase ya la, Yo te campé, la République dominicaine te campé sous question ça. OK Donc, ils ont rentré illégal, ça c'est une. Et deuxièmement, ils ont d'ailleurs, des gens, ils immigration fait des l'immigration prennent un jeune garçon la Kaili. Gon l'autre voisine a filmé. Bataille, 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 il a dit les amis, blanc, il a fait divers agents immigration. Kap viole yon geni gason ayisyen. Yon fure bagay nan bouchli, ba yon fure bagay nan dey. Mwen la fè mal fwè se se. E le wap gade koman moun ap kouche nan jade. Komprenn bien wè. Oui? Moun yon travay nan jade, se pa volen yon volen. Se travay yon travay. E pi, yon file dey yon. Yon tire. Boum bal la pe pa yisyen, yon tire sou yon. Les blessés, les morts en barrage. Les gens qui regardent les jeux de vidéo, ça n'est pas formal. Ça n'est pas pour ensemble avec la question immigration irrégulière. Ça, c'est violation de moun Il Yo a pas d'où de déporter. Déporter tout ça qui illégal, là, kayo. y Nous conscients que les Haïtiens qui passait, rentraient en République dominicaine illégal. Et non trafic, ça a été ici là-dedans. En même temps, il Dominique là dans tout. Ils ont exécuté yo comme si live, j'en a expliqué là, là, saint ville. Donc, ça, vous, frères et sœurs bien-aimés, moun qui se ministre Affaires étrangères dans yon pays, pas qu'à arrêter la regardé. moins dans l'autre pays, li l'autre nation, en plus que vous, là payé là. Nou klesou sa. Medan matmwazel e zemesye, minister a deklare, fase ak sityasyon sa, Republik Dominiken ap kontsinyen fe kompromi padan la bay priorite ak proteksyon do amoun o nivou nasyonal e internasyonal. Beke nou kontse manti. Paske le wap gade yon blak ki genye paspo Dominiken Aisyen ki naturalize Dominiken pepe aisyen. Yo depote loui. Oh, oh. <laughs> yo depote li gen paspo Dominiken yon ame. Yo depote loui. Genen moun yo kontre, yo arete yo. Denyen man gonde respekte, yo te fè ansama vek yon rograde nan lame Ameriken. Li tal juje ansama kyo. pou ki sa ou chwazi maltrate fe frekansit ya pasko ou el blak, ou kont sa Haitien liye pou en boule. Se sa ou. Danyenman gwen Haitien ki gen nasyonalite kanadyen freze se bienembe, ki an Republik Dominiken. Li gen divers ebyen bil fe gwo investisman nan kesyon imobilye an Republik Dominiken, me sa pa empèche yo maltrate liye. Sa pa empèche yo rabe se li a koz kou lè pol. <laughs> ok? Yo fin pran li, se lè ke la pran le piè se montre ke lè se kanadiè, mè paspo et sètera, lè sa ou pran lèman de eksküz. La ou antre nan kèsyon rasis, sa pa ge raponsan avèk kèsyon deportasyon moun ki pa legal. Haa! La si gen plet, Dominik dupi, jiska prezon biye fe travay li. E pou nou avanse, mèdam, matmoazèles et mèsyè, gouvenman Haitien yon, ansame avèk kominote internasyonal la, toujou selon sa ki ekri nan not la mapal ansame avan, konè trebiye travay la Republik Dominikèn fe pou Haiti trouve normalitel, pardon. E la migran yo vin augmentè Ça vient déranger l'économie de l'autre pays. Mais jusqu'à présent, nous ne pouvons recevoir aucun intérêt dans tous les secteurs pour défendre la République dominicaine. OK Pour effort que a fait pour un meilleur gouvernement migratoire pendant que yo connaît fuck yo yo fuck yo même yo garantissent stabilité la caillou yo pas de question stabilité yo a yo a géré là long l'on budget fin vote et puis on quantité monde qui viennent débarquer ils viennent déranger yo ils viennent déranger économie la caillou donc il a fait tout ça yo capable il a débarrassé pays de haïtiens qui illégal yo fait comprendre que question droit monde il a fait gros effort et non seulement ça tout yo batay pou yo ge yo meyè gouvernement migratoi, padan ke yo men yo kontinye ap travay pou kapab garanti stabilite la kay yo. E pou fini not sa, yo fè kompran ke, yo pren trè trè zo sèrye plit yo ap depose sou dosye sa. Dominique Dupuis depose plit plizi akote, La Republik Dominikèn di li mem li pren trez o serye chak pleit. A pati den not sa, mèdam matmoazèles e mèsyè kompran bien, sa ki eksplike la dan. Eske kon ya la, la Republik Dominikèn kap deporte les haïsye ? Se kèsyon, reynyon sekre ki te fèt, Dominique Dupuis, e responsable kabine premier-ministre, yo mada binade chwazi kandida, Dominique fachè paske yo pa chwazil, epi kounya la, la republik Dominiken di kel frekansite, li chwazi depote le zay. E Mète tèt nou sou zépol nou pou nou kompren. <coughs> A djè la vis. Mète tèt nou sou zépol nou pou nou kompren. Se si Dominique Dupuis, nan pe se yè kompren bagay yo, si goun reynyon ki fèt frezise. Ok? Reynyon fèt, yon reynyon sekre, ok, prezident lot peyi ya, ansanme avèk responsable akay nou, tagye kesyon, pase mbat la mbakone, se eksplike yo ap eksplike ou nan tou dekan, men ou se granti si moun, mette tèt ou souze polou pou komprende sa kap pase ya. Ese analize pou kap abouè, ki sa tagye nye 10% vérité dans des déclarations ça. Déclaration Dominique fâché parce que la République Dominicaine. pour mieux dit Louis Abinader c'est pas lui l'a choisi. La République Dominicaine fâchée déporte les haïtiens à cause y ont demandé Dominique gérer question canal, la gouvernement haïtien pour gonjan pour question canal là. Et puis Dominique fâché et puis la République Dominicaine dit Men repons depotasyon. An nou prete de deklarasyon sa yo. Men chèr kompatriyot, yon reynyon ap fèt. Abinader la, Dominique la, responsable kabine, premier-ministre, epi premier-ministre. Sè ta kèsyon e <laughs> ko zè kandida ati kap pale pou proche eleksyon an peyi da iti, yo rale Dominique ansama avèk Maniga, yo di yo chital la, epi yo di Abinader, nan dè moun sa yo, chwazi yo moun wap supporte pou prezident pou peyi da Haiti nan poche eleksyon yo. Epi Abinader chwazi lesmi Maniga. Epi Abinader ki chwazi lesmi Maniga, epi, lesmi Maniga. epi rapidman, Dominique fache parce que c'est pas li ou choisi. Et bi rey nou an fini an ke de poisson. Koun ya la, mwen panse pou baye repons. Komprenne bien. Pase nan mouman aksyon sa pase ya, la Republik Dominikane pot ko pren desisyon 10.000 Haitien chak semen nan. Komprenne bien. Mwen pose se ke, mèdam, mèk, mwazel, se mèsyou, si Dominique fache, lè lè rentre nan peyi d'Haïti, sa lik ta suppose ap mène yon politik migratoa kont le Dominike pou ap di Dominike kit Haïti, a se lik fache. Se lik ap eseye bay Abinader yon repons. Se bali mèm. Mè se pi tok, La Republik Dominikèn ki pral depote les Haitien. 10.000. Sa ve di, a koz Dominik te fache abinade di, ou pa suppose fache pil ap depote Haitien? Kaman vreze se? <laughs> non, la, kade bagay yo biye pou nou kompran? Kade bagay yo biye pou nou kompran? Dok, a koz ke m fache paske ou pa chwazim, epi lot pe yi a di, mte si pose konta epi lap depote a isye. Sa pa fe sens. Koun ya la, an nou gade desyem deklarasyon. Nan desyem deklarasyon an, ou we bagay yo, an ti si jopi klasik. De, on se pousan, verite ou te kapap di, an dal. Nan desyem deklarasyon an se ke, son reynyon sekret ki tap fèt ant la Republik Dominiken e Haiti. Epi Louis Sabinader mande pou jere kesyon kanal la. Mè chèr compatriot, tande bien. Sil mande pou jere kesyon kanal la, l'aple ou. Nan septob ane pase, le pey zan o te pren desisyon pou konstwi kanal. M'apre aple ou. Kit ou fache, Ou content? Canal sat est comment c'est fait? Les et présidents? Le vin campé. Posez aux la questions. Qui a fait le camper? C'est toujours la République dominicaine qui n'est pas d'accord? Les Moïse, vin président Rappelez ou qui qualité des marche qui étaient fait? montée des diverses rencontres diplomatiques t'es faites sous question construction canal. La République dominicaine dit non, Haïti pas construit canal. Et t'as dit qu'elle t'a dit, 11 lui-même. OK Après tout procès qui t'a fait une fête, noir sur blanc, à l'époque, c'était Claude Joseph qui était ministre des Affaires étrangères, frère et bien aimé Haïti... te vin pote la viktoa. Ouwi, nou ge dwa pou nou konstitui kanal nou. Kanal la pa avanse, la pa avanse, la pa avanse. Ebyen kounya la, frese sebyen eme, nan kesyon kanal sa, la Republik Dominikène te kembe klo Josef nan dan. E se, a koz ansanp de desisyon tapen ayo, Nan epok sa, ki te ale anfa ve peyi da iti ke entere la Republik Dominikèn, ki te la koz yo tap gale sanksyone, met nou y nan menm lis ansama vek le gang. Rapplode osi sa. Mè se ne pase sou teritwa pan yol, rentre nan peyi da iti ge plizye foto pe payisyen. Rapple ou nou tap gade, kote wè mè se ne ote tout devan pale an Republik Dominikèn, Yo tap fè foto. Yo pase, epi yo rentre nan peyi d'Haïti, ki sa yo vin fè, 7 juye 2021, yo asasine Jovenel Moïse. Mem jou yo te asasine Jovenel Moïse la, travaye nan rivye masak kampe, milite Dominike te envaye, yo raple ou moun ki tap travaye yo yo kouri deye yo. Donc, c'était Jovenel Moïse qui t'a fait résistance, qui t'a montré à Binader Libanaros, il a construit le canal même Donc, ça t'est capable d'arriver dans l'époque. Matéli, le canal là t'a fait là. Matéli pas de gagner bon genre, colonne vertébrale pour te correspondre ensemble avec la République dominicaine. Et pas oublier mes chers compatriotes, la République dominicaine te, te finanse kampaye Mateli, 1 milyon de dolar, an menm ta tout te finanse kampaye. Madame Aniga, Mirlande pou mbyen explike nou, yo te bay 500 mil dolar. Yo finanse kampaye, dirijon Haitien yo, alo kandida ki pral dirije Haiti, yo finanse yo. Dok si yo finanse kampaye, ou gen de desisyon ou pa ka pran, ou pa ka atake entere la Republik Dominiken, fer espo ou. Gonjan pour camper dans les îles. Il y a des travaux pour le faire. Pour capable faire manger la caille. Ce n'est pas bon pour la République dominicaine parce que c'est côté le bralvan. Si vous mangez la caille, si vous avez à planter, les gens qui traversent en République dominicaine, ils travaillent là-dedans. Côté dominicain, ils les jeunes gens pour mettre dans champ. Parce que dominicain, ils ne travaillent pas dans champ. Donc, ou même ou supposez toujours être dans niveau esclave. Et bien, yo même vous yo toujours. osi semp ke sa. E bi ma chèr kou patriyot, Jovenel Moïse asasine, yon ane pase, de ane pase, peyizan an plen nan par rapo ave kalite de decepsyon ak emilyasyon yon apren an Republik Dominikèn, yon deside konstuit kanal. Yon di, vle pa vle, travay la te koman se fet, li kampen ap kontinye avansel, nap, nap pesel pou jis kasken tombe nan rivye masak, nap fè sa nouge pou nou fè. Le an te pren desisyon sa, tou plim sou do Dominike leve. E rapidman, jounaliste ta pral envaye. Ebyen, kesyon konstruksyon kanal sa, ta pral mondyal frezise. E nan epok, la jan ap remase, moun ap debake, yop konstruy kanal. La Republik Dominiken lanse yon premye avetisman. Li di kampe konstruksyon kanal la. Sin pa kanpe konstruksyon kanal, sa map fèmè fontyen. O, oh o. Oh. De manyen unilateral vreman, li pran desisyon. Le premiè fontyen ki te fèmè, se sa wana met la pepe Haitien raple. Pase konstruksyon kanal la yo pala de mèm. Pou kantite glok ap rentre sou teritwa Haitien pou fè manje, kantite n de kontravesse al achte la Republik Dominikèn, Nou pap ka alachte lan, ko paske nou gen bagay lakay nou, yo santi yo ap pedi lachan. E rapidman tou, peyizan tou, di pa gen problem nou, nap fe men barye pa nou, pa gen bagay kap ka soti sen domen, pase se rentre nan peyi da iti. Mèdam Madem, matmoazèles et mèsyè, te goun reynyon ki tapra l fèt. Reynyon sa, pandan ke l ap fèt an republik dominiken, E fok mwen di ou tege pluzye ki te fèt nan peyi d'Haïti, le ekip SDP tege tan chita ansama avèk ambassade Dominikè nan peyi d'Haïti, yo garantil ke syo konstruksyon kanal sa, yo ap kampel, yo te di sa. E rapple ou, responsab Besap, al epok se te jantel, Ministè environnement Ansèm avèk ministè l'agri kèl di Mare komplo yo Yo pa jom debake nan espasta Pou pote asistans ap A peyizan frezise E yo te mèm deklare Si Haiti te gen Dwa konstuit kanal Se depi 1804 yo tap fel Touti si deklarasyon sa yo Se pou fel la republik dominiken Plezi Pou ke yo pa deranje Abinader, parce que c'est la il qui a une série de constructions qu'elle ne veulent pas perdre. Parce que si on n'allait pas contre la République Dominicaine, elle prend position pour Haïti, mesdames, mademoiselles et messieurs. Qui ça qui prend le passé Eh bien, depuis c'est intérêt qu'elle bois elle ne route pas dire. Parce que Abinader, par c'est l'a sanctionné, elle a contrôlé le pays, papa, quel que soit le côté, elle a débarqué, elle fait ma de de ses Donc, les on oblige obligé à prier dans le dossier. pandan delegasyon peyi da Iti ya, an republik dominiken yon al diskite, reynyon an fini an ket poason, responsab dominiken frape me sou tab, neve, aisyan an de riyab lo fache koukong, epi pandan yon lot bo a ou pa paisyen, pandan yon an peyi a ou pa komem travese la kayo non, la republik dominiken pren desisyon ou feme tout fontye, nan syel nan dlo sou late ansama ka Iti, Li pren desisyon li, li djors femel, paske ou men mou di wap konstuit kanal. Komprende bien, wè papayisyen? Li di la feme foun siye ansan ma avou, paske pou manje pa soti la kay li, rentre la kay po, pou manje, a koz ou deside konstuit kanal, pou ge manje la kay ou. Komprende bien, wè papayisyen? Komprende bien, sa map ekspliko la la. Jist paske ou deside fek anan le pil di map feme. Nan yon semen, te gen yon pil plenye pou kantite si defisik fet. Ekskuse. Pou kantite si marchandise ki gate. E nou tap suiv fra se so se bieneme. Chak kontene ki tap rentre nan peyi da iti. Ki po te pot te provizyon pou vin von. Yon fe plizye jounan oute. Yo tande fonte si feme, yo pa retoune ansa makyo goun pa ket moun ki gran gou an Republik Dominiken. Yo pa al separe l bayo, se jete yo, jete yo. Men nou sa wot touen, fwam di nou sa. Nou sa wot touen. Tout manje ki tenan, gwo kontenay yo kap debake Haiti, tout provisyon, pil banan, pil povon, etc., pil poul, pil zey. Yo pa mache distribye yo, se jete yo jete yo. Nou tap gade gwo kontene bon nan yo ap jete, yo pa al mache separe yo bay Dominike. E sil vou ple frese se, pande yo ap jete yo wa, ti sakre sirive nan maket la, nan epok la yo te chewi. <laughs> Ou ka a komprende sa. Te vin rive nou epak, moun kap fe ze nan peyi ya, se gwo manifestasyon te fe, al depoze ke ze sou plas, paske yo pak avan yo. Lo fan pil defisi. Men nou men, nan peyi da iti, diaspora, te leve kampe, met ansam, avek peyizan nan departman odes, jiska sken nou mette kanal la nan nivou sa, bieke jiska prezan, kompati gabyon ki poko fini. Mè Me, mè chèr kompatriot, nou pa pren presyon, nou fèl, nou fèl net. Mè, apati de tout sa yo m fin dekisplike ou lala, apre Ariel Henry fin tombe, mè chèr kompatriot, nou pral konè, se Ariel Henry ki supliye a binade pou di fè mè fontye ya. A se mè mè mwen mpato pres, gen ti bagay mwen mka manje. OK Les gens qui ne viennent pas par bateau, ils me disent très moins. Mais les gens qui sont fondés ici, la majorité qui vient du pays d'Haïti, c'est en République Dominicaine, ils sont ici. Eh bien, immédiatement, si ferme les frontières à Gasson, ça prend le fait d'ici, de camper sous construction, parce que moi, même si je prends le dit de camper sous construction, je ne m'en mêle pas. Je ne m'en mêle pas. Et... Dil-dil pa ka fel la freze se, se pa tante le pa tante, non? Li tante plizye fwa. Paske rappele ou yo te vwe yon komite sou kanal la pou al fe evalwasyon. Le yo rive, chita ansam avek ekip komite, monte de san, an yon pa fete. Apre sa gon sel ri men kap kouri, yo pral kante konstruksyon kanal la pou kejou, pou yo kapab fe evalwasyon. Gardez si la construction a bien fait. Mais... Eh! <laughs> bagaille comme ça, fait, non Tout le monde dit bagaille comme ça. Parce que dans le pays d'Haïti, des poutons de Poutan, donc, rime et courri, on met la vérité à 55%. Clair. Gomba bagay qui fait, frésisseur. Paysan dans le département de la décision dit bagaille comme ça. On a fait l'évaluation, on continue continué travail nous-mêmes. On n'a pas du tout. On n'a pas avancé. Et n'est-ce pas vraiment pour qu'ils soient capables de camper la construction canal-là Là, où ne savent pas marcher, ils ne comment ils sont capables de retirer, de mettre la police, parce que ne connaissent la police nationale, mon paquet de pas quel bagage ils sont capables faire. Et la police nationale, elle fait tout le gaz sur le canal-là, Ou pas peut pas résister. Elle tiré juste pour faire la République dominicaine plaisir, tout simplement. e le ap fè jan de aksyon sa yo, ou ap pose tètou kèsyon, eske se la Republik Dominikèn ki peye yo, sak pase, yo mare nan pi etap Dominikèn, dirijan nou yo, sak ap pase yo lòd la. Ebyen, nou dibe sa pap deplase, peyizan di, pa gen kanpe yo ap rete la, pou yo konstwi kanal, paske fòk yo sisman pran imilyasyon. Le yo wè sa pa manche, frèzè sa bienemè, Yo di kounya la, yo prale chèche materyèl pou pote vini. A <tus> chè la vi sa ou. Mwen men, sa ke m regret, va ka bon sa ou nou pat ba ou akale. Nou pat, pa yon kanal la te sipoze, ap ben yon zo yo pou yo kite san ont, pou yo kite tret. Yo toune yon dezyem fwa reynyon fèt, yo anonsè nan twa jou. Nan twa jou frese se, se bienemè. L'Etat Haitien ap vini ansem avèk materyèl pou konstruksyon kanal la kapab avansè. Tout moun kontan. L'Etat pren responsabilitel. Se sa tout moun tap mandè. Se tre bie. E bi me chèr kompatriot, mouman fin passe to ajoude le o te bay la fin boule, yo retounè nan espas la ankon. Le yo retounè, me monsyonè yo pa monsyonè kesyon materyèl la. Se jounalisyon ki pral pose kesyon, se sak fwa woy yoge en sa kont medyan li, oui. Wi. Pase, mbap di tout, men la pli paradzio tradisyonel televizyon freze se, ave yo kesyon kanal la yo te jere lui, kler. Ah, ah, pap pap la yo te jere sa, kase fe yi kouvri sa pou la Republik Dominiken, yo tap jere sa swa, oui. Wi. E kase... Ke swa koto pase dirijan isyen yo nan bo bagye problem an sa mak medyan li. Man dem sa ou fe ou bak mwene. Pase kamera sou ou achiv yo rete. Lese nan televizyon walo mwen nan radyo ou fin bay deklarasyon wale pi yo se rebant lan pou yo ou. Yo kapajan mre ou lal. Ok, el te pale pi se fini. Me rezo sosyo wapapadono. La brale achiv la se pou sol moun ki ge videyo wale. E lek moun nan poste videyo a ge lot ki ge ta down lot li meton kote. <laughs> ge ta foun achiv pou dosye sa kanal. Chak videyo ki soti, chak, deklaras, chak deklarasyon ki fet pepa isye, li down lot li di meton la. Nou etel nou fichel di pose la. Nap ton deklarasyon kap vin apre ya pou nou komparel par rapport avek sa ke te fet avan. Pou nou we, eske... Son bagay se riyan ke wap jiri. Lè ke mesye yo retounen pe pa yise sou kanal la, lè yo fin bay rego djan syo, jounalist pral pose kesyon, medya an li. E yo kapabwe, pou kesyon kanal sa, se plus medya an li ki te promotel. Radio a televizyon an peyi da iti, pat preske kampe nan lin sa. Ok, rapple yo. Ebyen mesye yo kompatriot, jounalist pose kesyon, kote materyel yo, nou te bayi, 3 jou pou yo debake sou kanal la, pou vin ede peyizan yo. Woy, neg yo komanse mte, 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 woy, nou te di sa vremen, yo ki problem kawotchou, depi lesan desi komanse, ou veyon ba makak sou, sou kanal la, ou veyon ba makak feyo role, feyo toune kawotchou pou nou metan ba materyel, paske si ou se reprezentan, Otorite ki piro nan l'Etat ou vi nou di m nan 3 jou materyel ap, ap debake, sa ve di tout bagay getan sou kontwal, se mette nan ap mette yo sou lot materyel pou trene yo vini nan departement. Se choufe nan ap cheke pou kon di yo, se la polis, se e bakop, e se kotej nan ap fome, pou nou vini ansem avèk materyel sa yo nan departement pou travay la fet, 3 jou ou bay, nan 3 jou yo ap debake. Ou pa ka vini kounya pou dim yoge problem ka wot chou? Koman fe ou te dim to a jou, epi kounya la ou tou nou vini dim yoge problem ka wot chou? Sa sa vle di. Se nan betis yo ap paso, se tan yo ap fon pedi, chita palan pil, tout bagay fon nou chita pale, fon nou chita, fon nou chita, fon nou chita, epi tan ap pase, epi enmian li menm la multipliye strategi pou bloko nan sa ke yo ap feya. E ki eskap fò pè di tan, se mèm haisyen parè yo, li mèm ki se tchoul, ki se esklav, volontè, ki di, e, eh, en sa pa bon pou mèt mwen, fò m batay pou m blokèl. Se yo nan rezon ki fò wè, nan peyi da iti yo batay pou ke kesyon servis intelijans tan, pou pa jam gen wè. pour qu'il n'y pas chambre capable de fonctionner sur le territoire. Parce que ceux une qui nan au niveau de l'État, c'est les c'est mesdames, c'est agent agents doubles que vous voyez. pas honnête, païtiens, il pas de vrais haïtiens, il pas de nationalistes et de patriotes. C'est agents doubles que parce que Comme vous pouvez comprendre, ou débat qu'on vient de dire, dans trois jours pour materiel. matériel, et puis l'autre, nous pas même mentionné ça, c'est poser une question. Sou te sensè ou tap vi nou di, pe pa isyen, spesyalman nan departement nan des, mbrezante ekskuz mwen. Pou ki sa mbrezante ekskuz, mwen te di nan denye deklarasyon mnen, nan 3 ajou, ge materyel ka prive. Men malerezman, go ti problem teknik, ge kekna yo ka otu yo pa mwen, dat nou te bayi, pou yo te vini, an malerezman yo pap ka vini. Map kebe nou informe. Mem sa ou pa mensyone, yo vini wap charabia, wap pale lok koze, ou pas parler causer matériel qui t'a débarqué c'est non forcer forcer questions, question des questions contre matériel contre matériel contre matériel contre matériel c'est les on pral di ou pa gen chaos ça sont paroles ou ba moun kembé mais comme étant donné moun dans département nord est gon fassie ou t'ap chéré bagaille parce que ennemi ont te camper sous l'autre bois li dit même il pas ans pour bataille pété entre les haïtiens parce que le ne, nous pas entendre nous pour longtemps yo kon mentalite nou tre tre bien frezi se. Ok? E ou, ou rappele ou te gen yon jounalist dominiken ki te fe apel ansam avèk barbekyou. Fou kar kompren? Se telman nou trete, oui. Se telman nou kreze lakay nou pou les etranger, oui. Se telman nap detu peyi nou pou nal konstu lòt kote, oui. Pou jounalist yon lòt peyi, kan pen an televizyon pou l, l di, li fe apel ansam avèk barbekyou, Pour le quand le sauter c'est l'argent pour le payer, la paye, l'argent pour débarquer dans l'espace canal pour fusier mon cap qui fait la construction. Tellement, il facile pour nous manger, nous pour nous faire un lot qui plaisir Pas la même. Comprendre bien, frère, Est-ce qu'on a des Eh bien, malgré tout ça, mes chers compatriotes, ensemble avec Diaspora, nous sommes campés Jusk aske glou rentre nan plen Maribaro E jounen jodia ge an pil duri ki tap fet Le ou gade kesyon kandidat si De blozay ki te pete Non reynyon an tabinade Avek gouvenman Haitien E dezyem versyon zeyan se Kesyon kanal Ant dirijan yo ki tap diskite nan sal la epi deblo zay pete. Lo gade dedosye sa yo, ki es wak fe plus pwa, ki es wak apablis fe konfians. Ki es wadi nan pati sa ge 5% la verite la da. E rapple yo, le kesyon kanal sa kantite aisyen yo te depote, ouve pot pren aisyen, te vinrive pep aisyen nou moman, Anpil Haitien te montè karavan an Republik Dominikèn, yo tap retounè nan peyi d'Haïti volontèrman. E le aksyon sa te passe, ajan imigrasyon se domè yon te fache anpil. Yo te fache anpil, anpil. Rappele yon pou ki sa ke yo te fache. Se panse ke lese yon menm kap kou ide moun yo pou yo ap fè vide yo, yo pren plezi la dan. Là que yo rentre kay moun yo yo ay chèche moun yo et cetera yo volé ça yo gen yo prend comme yo prend téléphone yo pou paquet bagay. mais laisser moun yo volontairement qui ramasser paquette yo dit yo pas près de ce domaine yo décider prend bus pou retourner la caillon dans pays d'Haïti da façon qu'on a maltraité façon qu'on a volé affaire ou pas qu'a volé encore ça te dérange peuple haïtien pour question canal ça yo fermer frontières et jusqu'à présent Pa gen fon tse ki louvri ofisyeleman, se jist yon kouloa komensyal ki genyen pou kesyon kanal la. Alo, nan kesyon kandidat si, e pa wol kanal ki pale, nan reynyon sekret ki tap fet la, me chè yon kompatriot map kle ansan ma avon, me map bo oposisyon pa m. M plis wè, kesyon depotasyon an, nan dosye konstruksyon kanal, ke yo di pou pran desisyon an, o liye de Dominique Dupuis ki fache a koz Abinade Pachouazil kom potensyal kandida. Man men ma bon posisyon m kle sou dosye, paske mwen suyv koman kesyon kanal la te fe la Republik Dominiken mal, yo pran an pil desisyon yo depote Haitien, yo ferme fontien, yo fon paket bagay. Mpase, si se Dominique ki fache akouza binade pa chwazil, mpase, se nan peyi da Haiti, ta suppose gon repons. Se li ki ta suppose ap atake etirele Dominique an Haiti, et cetera. E jusqu'apre, zan an ansanp denonsyasyon plente, yo pote yo. Yo denonse fason yo ap viole dowa a isye, ou pa dou pa gen dowa depote. Debi mounan ilegal, ou kapap depote lou gen dowa sa. Me se fason ap fet la. E koun ya la, nan chak mal ki rive, map kle ansam ma avou, toujou gen yon oportunite la da. Jounen jodi ya, an pi la isye di ket me. <laughs> e, nou pa ka fè men fonciye yo, parce ke, ki kote nou mrel manje, mi atan. Raple ou ki kote si te tanfon ti a te fe fe men, nou te manje ou, plante la te la kay nou. Plante la te la kay nou. Se vre gen de denonsyasyon ki fet, gen de plente ki depose a l'eshel internasyonal, se tre bi. Me kounya la, ma prete ton aksyon gouvenman aisyen pral pose nan kesyon agrikil ki yo freze se. Dans la question agriculture, je vais prêter tant d'actions qui prennent pose. C'est ça qui est important, Kounia. Proposition pour le canal, pas de problème. Proposition pour les Haïtiens, c'est très bien. Mais qui action qu'a posé dans le pays d'Haïti pour que l'autre pays assiste à fait capital politique li, sous la vie de chaque haïtien qui vit sur le territoire. La. Pendant que nous la caille, nous avons fait campagne pour aller haïtien tourner. Vini, l'État mettait tel tel corps disponible, tel tel disponible. Viens travailler la caillou, rentre viens travailler. Pendant que, n'a avons contrôlé foncièrement, on a mettait campé e service intelligence là. Pas seulement pour pays d'Haïti, mais faut avoir des agents ou en République Dominicaine, gens que tout pays fait. Parce que c'est pas seulement menace qui sous territoire pour avoir nous, il y a des complots qui ne marrent pas marre sous territoire, yo marrent au niveau international. Gede komplo kap fèt soudo peyi da iti, se pa nan otel pet yon vil li montè. Li montè o Sétas-Uni, li montè Kanada, li montè an Republik Dominikèn. Depose plèn, se trè bie, me aksyon pou nou pose pou sa ou pa repète ankon, se li mèm ki ekstremèman importan nan mouman. Donk, jounen jò di ya, nou ke yon gouvernèman, E nou genyen yon konsey presidansyel. Konsey presidansyel la apmade, fok genyen remaniman ministeryel. E nan remaniman, yo kle sou sa, genyè troa minister, minister sa yo ki amba kontrol gari koni, yo di moun sa yo fawo vou e yo ale. Dominik Dibuy, minister finans lan, e la justis. Ok? Moun sa yo fawo vou e yo ale, pou yon remplase yon. E yon plenye tout frese se biene me, gouvenman pa bay rapor. <laughs> gouvenman nan kat mwa pa regle, an yon ki serye, me ki sa se pete a regle tout? A la rem. A pa regle an yon. <laughs> se gen pou ale, se tou de ekip yon pou nou ale, ou frese se biene me. Ki sa yon regle yo menm? Kounya, lòt zi lòt yo pa bay rapor, yo pa fè travay yo jen wot a supose fel. Me, pa bliye, se konsey prezidansyel la ki fòmè gouvernman, an pil minis an de gouvernman, yo se reprezentan an pil pati politik ki gen reprezentan yo nan konsey prezidansyel la. Eske sante ya apmache ki nanme SDP ? Gérard Gilles Vaul est dans le conseil présidentiel, nous ne l'avons pas eu résultat. L'opre Emmanuel Vettil est dans l'autre bras qu'est BNC encore. Qui gagne Ministère Agricultif et Environnement Petite Dessalines, mes chers compatriotes, qui résultat au bail zéro barré ? Mo yon chalou pata del, mèm li fon nan balan mè ya, e nan zangil ye, bo yon, yon remèd lò anpe lò fòm dousa. Mèm dat papa de salin de mou, bliye, li pa fe ti twit mba ou la vek ti chemiz, e, e ti michan ou jenwa sou li, e yon pou lè nan la wè yon nan do lot pou yon potel, mèm pa yon se, mèm pa yon se, bata yon kout l'Oksidon, Ek sida nan kontine manifestè? Oui, mre mè mè, josal mdè di dou zaha, m ap chanje peyi ya. Kotel, nou batan de lol nan zangi? Eske l bay reziltan nan Ministè l'agrikelti? Eske ge asistans ki pote ansama vek dirijan nan departement yo ki pren responsabilite akompanyen peyizan pou konstitu kanal, non? Men pi to se tan zan tan wè ti foto wap fèt, denye man mtap gade minis agri kiltiya ki ansama avèk responsab EFA wò kap siye et cetera. Tout se bobin dat mèm konen EFA wap batay kont e sekirite alimentè nan peyi da eti vin gen plis e sekirite. De pou wè son gouvenman ki kole ansama avèk kesyon ONG pou ki pose pan ek serye wap regle pe pa isè. Parce que le gouvernement qui croit en l'ONG, le catastrophes, <laughs> parce que c'est là pour le faire Le gouvernement qui croit en l'aide, qui ne parle pas de travail, il croit les tremblements de terre et il a prié pour ça. Il a prié pour le cyclone frappe Haïti devant derrière Il a prié pour que les catastrophe catastrophes naturelles dans le pays soient. Pour que les internationale capable débarquer pour faire photo et puis pour l'argent, pour jouer manger. Ne pou an gouvenman kwen nan et bokipo bagan ek sirye ka prigle. La priye pou gen katastrofe. Kwa moun te ka kompren, soti jen pou rive novem, yo anonsen sezon siklon. Epi depi nan mas nou pa komanse netwaye kanal, nap ton lo a monte pou plis moun mouri. Epi pou nap di, instans konsen ne yo, kominote ite nasyonal lavi ne de nou pil et gap debake. Le ke trembleman de te ate pase nan gran sud, ou pason je ki kantite laj, an tan zan tan, yo tap promet a iti. Eske sud la devlope, l re konstruy pa la avem nan, l wavin pi mal? <laughs> Sou a rye l anri, sa bay 500, sa bay 1 milyon, sa bay 2 milyon, sa bay 500 milyon, sa bay 400 milyon. Milyon, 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 milyon. A rye lap mache siyen, le siyen, le siyen, le siyen, le siyen, siye, mil... kote kote milyon sa wapase. Komiye kaj ki konstruy? Komiye moun kap bien viv? <laughs> Depou moun gouvenman kwen nan et vreze se yo apriye pou ge katastrof. Rok a jwen ti mami di ri, a ti sa che bonbon pou bay pep. E sa yo pa pase grangou, o kontre se ogmante yo, ogmante volim grangou moun. Lo apren la valas ki gen Ministè Travò Publik Namel. Dim nan komye komyun ki gen kouran an peyi d'Aiti, ki travay ki fet. Komiye kilometre oud ki gen tan fet, li bay rezilta? Non, l pa bay rezilta. Kelke swa Ministè Otarale, apan gen rezilta k bay? Ako ken rezilta k bay? Kounya la la wap gade CPT, En même temps, tout le gouvernement, son 6 à 9, qui a dit, il y a une lotte, j'ai fait quoi comme ça. Donc c'est tout l'équipe, équipe frères et sœurs bien-aimés, qui a mal joué sur le terrain. Ça prend des changements, ça prend des changements, qui est-ce qui a changé Bon, nous, tous, des a mal joué. Pour te dire changer ça, il faut que te ouais ça qu'on mette dans le gouvernement, Yo même une action qu'il a posé. Son konkouvor lè kap fèt epi wap mande lot la pou y chanje, jè jè lè ki kote. E yon repos premier minispral di men, Juska prezant direkter jeneral yon nou poko dan pou yonou, base, CPTA, yon pou yon nou, Sak basè, andan se pète ya, Lè prezident yon manche ou leve sak la jan, Nan men chak direkter jeneral epi yo kite yo la. Son konkouvor lè kap fèt nan tèt pe, Ya pe pa isye, mwen men mwen mdou sa deja. Ok? E men kounya la, pou n'bron desisyon pou n'bon san ap fèt? Mwen se defwa nan la vi, sa ki kon fè, ou mal pou, pou pran yon desisyon pou soti nan, si, nan yon sitivasyon, se passe ke ou gen tro ap kote wap fureme wap jwen ti moso. Ti moso, ti moso, a si sa fè, me ou met fèm mal, ou net la mab jwen ti moso la. Sa vi nou fò pa jom kapran responsabilite ou. Mwen konsyen ke kantite manje kap soti an Republik Dominikèn rentre nan peyi d'Haïti. Men fò kompran tout sou tèt manje sa emilyasyon wap pran. Fèm e fontyon, lòk fontyon. Lan fin lak fonte ou kounya la, an al plante lak te bomre. Nap femel pou ke nou kapab aranje lakay nou. Forma chebi nasyonal la, gonjou pou Republik Dominik, kenyonjou pou Haiti. Kle? Mal plante lakay, mwen feme, tout fonte man san ma avon. Ou nou ka toujou pa ale, pase mwen konen gapi la isen kap vive lot boye, ou deside rentre, mwen kite kouloa pou yo rentre lakay yo. Padè mwen ap jere sa an san ma avon, nan peyi, mwen ap batay pou mwen gen sekurite. E pi mwen ap kontrole sou tout fonte atou. Moi, bon Sécurité, militaires, militaire, j'étais ça pour contrôler. Pour me connaître qui est en République dominicaine, qui a des âmes comme ça dans le pays d'Haïti, parce que experts en Nations Unies Unie expliqué, un pile d'âmes, je qui rentrent sous le territoire haïtien pour venir terroriser, c'est en République dominicaine qu'ils passé Donc, il y a des policiers, il y a des dans l'armée. ki implike nan kesyon trafik sa mag bal sa, medan matmazelzi mesye. Ok? Eme kounya la, map kontrole fon tsyem, map plante lakay mwen. Padan map plante, map netwaye lakay mwen, map ma revole. An menm tan tou, map fe promosyon, map mande a isi retoune lakay yo. Ge de desisyon kon ka pran? Ge de aksyon kap ap pose, san kon pal tire pie, ni di betis, ni fon, ni fon paket skandal la, la Republik Dominikene. Da ye, makle anseman avon nou ge plus aise kap viv Republik Dominikene ke Dominike kap viv sou teritwa aise. Fè, men ti fon tiyo tout dou seman al planti la te. Nou man resenti, nou nou di, fok nou debloke peyi nou, tout gran ou tiyo debloke. Gangi ki kampe sou ou tlak mette pospeyaj, nou pase sou fiel yon, se l'eta nou ye. Pwen boul. Aise yon retounen la kay, ou na planti la te. Ça ne va pas te manger. Là, on crée des conditions pour que même ou de passer pour rentrer à la ou rentrer à la Et on ferme les sous ou ferme les sous. tout. nous ta. ok, nous rêvons là. Ou besoin de visa pour traverser, rentrer, c'est nous Pour que nous al passe un mois ou une semaine, etc. Dominique a passé rentrer dans le pays d'Aïti, il besoin de visa. 50-50 bagages, fait. faites. Gon kantite bagay ka prentre lakay mwen vin von, map konsome, fok gon kantite ksoti lakay mwen kale lakay yotou pou lvan. Sil pa kakonsa kesyon relasyon komensyal la an kapel la. Mwen cheshe lot zami, gen Meksik, gen paket lot peyi nan Karaib la, man lachte nan men yo, mwen van yotou. Man nou fè diskisyon ansan mwen avon nou. Fè diskisyon ki sa. Emiye, imedyatman nou pren disposisyon sa yo nan diplomasy ya nou gen moun ki kompetan, nou gen yon servis intelijans ki red, ok? E nou gen yon gouvernman ki pa kwa onpi, nou gen prezident ki nasyonalis an menm tan patriot freze se bien eme, m baka chedi yo, bagay yo baka pa chanje. A isi an sou travay li ka travay, te a ka fe manje. Mdakon ansem avek zanmian ki di, nou pa prodwi ase me, pou nou prodwi ase sa pou nou fe, travay pou nou travay. Pa prodwi ase nou an, sa pa vle di pou ap machet tout kote pou ap pren emilyasyon. Jounen jodi a gade bou ki nan fason, kelke swa koto pase an Afrik freze se. Pey ki model pou konti nan Afrik la aktuelman la, si tou nan pey ka pase mize yo. Se bou ki na fwa soyo rale wi, oui? adje. Se bou ki na fwa soyo rale wi, oui? me chè ou kompatriyon, pou di me ki sa yo ap fe, tege grangou nan peyi ya, yo akompanyen peyizan, la men nan peyi ya yo di la men ya, fok li travay la te tou. Li implike nan kesyo travay la te, yo ap batay pou otosufizans alimenter. E non selman sa tou, la kay yo, Yo gen l'ekol, yo metek anpe, pase pandan milite ap travaye la te, yo ap forme ti moun yo pou yo remen pe yo. Oui, yo ap fe sa pou yo remen pe yo, paske yo senti gon model edukasyon ki bay. Depi ti moun nan tou piti, yo ap bourre nan sevel li peyi la pa bon. Yo ap batay pou yo organize yo. Yo ap batay pou yo or organize yo. Gon seri de gro kompa yi nan peyi la Frans ki kon ap pye riches la kay yo. Gon seri de gro bizisman ki pa peye taks. Yo di bagen bagay kon sa. Debi se sa ki te sinye yo anile yo. Yo di fok yo peye taks la kay yo. Souvle vin eksploate riches ki gen la kay yo. Fok yo renegosye bagay. Se sa yo nou bezwen nan peyi da iti pe pa yi siye. Ok? Donk, jounen jodi ya, ge empil zami ki di, la Republik Dominikèn patisipe na destabilize Haiti. Mwen da kwa yo patisipe? Men, ki sak ven baka destabilize la kay yo tou? Kapasite nou pa gen? A la vem, nou ge kapasite ya. Se nou ge kapasite pou nman rekomplo pou ntou ye prezident la kay, nou nou ge kapasite. Donk, men chè ou kon patriot, ge lot ki di tou, C'est les États-Unis qui déstabilisent Haïti. OK, pas de problème. Mais ce n'est pas seulement Haïti qui a des relations avec les États-Unis. Bon, pas l'autre pays qui a relation relations avec les États-Unis. Mais les gens qui dans l'autre pays, ça, sont plus honnêtes. Parce que Dominique a pas accepté pour manger, pour le compter, pour le riche, pour le compter, puis la là, qui pas manger. La bataille pour lui tout. Parce que les États-Unis sont une grande puissance. Qui est-ce qui n'a pas... ta vle gen relasyon an sa mavel, pa lavem, si tou nan karaib la la. <laughs> ok? E me kounya la, se model moun ou pral gen an tet peyi ou la, ki pre pou fè de sakrifis, paske imediatman blan ou an honet, la pou bli jan an gel, la pa an gel otomatik, nan la preman se piel. Men sou men mou deja, pa honet, imem, li vin mafya nan kesyon mal honet li, yambakache doucha, wapete pe pa isye, mou kles ou sa. Jounen jwa joun diyan nan departman no des, le wap gade ki kantite djuri ki fet nan espas 3 mwa. Ou panse se podwi nan maka podwi? Jouvenel mwa yis ekspliko, peyi da iti genyen, 1 milyon hektate ki kafe manje, se selman 50 mil ki plante. Lo son ti nou epok kafe pey det independansou, gade ki kantite o ta podwi, Lo sot si nou peryode kon te suk te kon apvan an pil, raplo ki kanti te kon ou te kon plante, ou te telman genyen ou te apvan, sak pa se ki fe nou pa ka plante, jounen jodi an vin pi plis. Teknoloji avin avanse, ge kanti te te ou te bezwen pou fe yon prodiksyon, ge fasyon vin aranje ou jounen jodi, ou pa bezwen tout te sa non. Parce que légumes, de Read, on faitcake, on faitit, pour des légumes, si on a gardé, on fait un ancien, on a fait un arrangement, on a évolué. Quand tu y besoin pour planter l'eau, pas besoin de ça encore. Et pour que tu perdes de l'indépendance, tu n'as pas 12 millions haïtiens. Tu es moins et tu travailles plus. Mais pour que ça vienne de tout le monde, on n'a pas à travailler là-bas. On n'a pas à manger assez pour nous manger. Nous, Donc, il faut changer de d'épaule. Pase lor ete nou ka fou ou selman ap akize entel ki responsab, entel ki responsab. Ou pa gen tapou chita pou reflechi pou di men ki strateji mbra l'employe pou ke mwen chanje situasyon la vi m. Lofin di se entel ki la koz ke map soufri, bien, ou pa karetan ba avant entel, ou pa karetan plen fapozon aksyon. Don, kelke swa problem ou te gen ansem avèk Dominique Dupuis, ta fè moun ap di moui, wi, se la mot, se se si, se se la, ki te men le deryem. L'esensyel, aksyon ke l'poze ya, ki nan entere peyi da iti, l denonsyel pou te plèt, tout moun da akwa sou sa. Lo moun ralè l di msep yon la mot, se se si, se se la, ok. Ou di la mot te vole l ajan Petro Karibè, yo sanksyonel pou 60 milyon. Men koumyen milyal te e? Se ne pa de pouen koumyen milyal de dolar. Kontre sla. Ave di 60 milyon sel makte la ajan petro Karibè. Nan la ajan petro Karibè, inite, verite, l'espoi, la valas, pe achete katout de chebiyel. Kontre yo tout la. Gopil nek ki nan konsey prezidentiyel. Ki as ki mette yo? Se de sanksyone yo. Sanksyone yo, sanksyone yo, se nan finanse gang, se nan drogo pe pa yi se. Tout se volè, m d'akor. Me gade bi, nan estalasyon konsey prezidansye lo, patwa lambè de la, ou patwa yuri la, tortite la. <coughs> e moun zorey, avèk kesyon yi, la mod, piyon la mod, piyon se si, piyon se la. E, e sakla es, yo m, piyon kiye si, yo tout se papyon. Yo tout se papyon. Sin apje rekon kesyon peyi, moun ki desi depozon aksyon pou Haiti, ok, men se ba ay jalouz itizan mi, nou mwen mba mele la da. Yo saksyonen la mat pou 60 milyon dola, la jan petro karibe. Men kont resibi li a yo, sak nan men mate li yo, kobye moun mate li gen a gouvenman. Sak nan men lava las yo, kobye moun yo gen a gouvenman. Paye se pon sel klan, nouk manje la jan, se... La valas e eh, pHTK, inite, verite, tout pati politik yon net. E se yon nan bagay ki fò, wè, kesyon prosè l'ajan Petro Karibè pa ka fèt. Pendè tout moun te soti nan la ri, tap, manifeste kot kom Petro Karibè, nan gouvenman riel la. Se 500 milyon de dola yo leve bay Venezuela, wè. Oui. La valas plenye? La, eske la valas plenye, di l'ajan mal bay, fòk prosè fèt, nan? Yo aranje yo sou sa. L'espoi verite inite yo pleyen nou, pey achete ka pleyen nan. Men ki es ki nan la abou? Ki es kap pasemize? Se populasyon. Yo aranje yo baye kob la ebi. E pi wapwe youn pa pale de sa. Mem avoka ote ote chodevan banan tapman de kote kob petro karibe. Esko wè yo prononse sou pati sa nou? Ou kontra yo dwa, a rye lan rifon bel kou, l ajan l tap ramase nan doan yo, li peye venezuela l retiri det la. Se pa biye nou yo sezi, se pa biye moun ki vole l ajan, ki milti milyonè yo sezi, se pa kont yo friz yo pren kob sa yo ramase l bay venezuela, me se l ajan taks, l ajan diaspora, l ajan la doan, l ajan impop pa isyen, ki pat manje pou a yo fel bay la pure, anko. Calejou!